So, hello guys, hello guys. So, m espere fanmi Rosita Dream Production anfòm. So, jodi a mwen chwazi fè ti videyo sa pou mwen pale konsènan final Lanmou pou Pierre Louis. So, m kòmanse, m ap di fanmi staff, m ap di fanmi Rosita Dream Production. So, yon gran eskiz pou reta final Lanmou pran kè lwen. So, sa k fè ke nou pa jwenn final Lanmou pran kè lwen dimanch ki te 2 novanm. So, gen yon gwo, gwo, gwo bout toto pwoblèm ki te arive prezante. Pwoblèm nan se kisa? So, nou te arive fè montaj la sou yon òdinatè. Montaj fini, boum! So, Windows la arive tonbe, nou arive pèdi pwojè a. So, menm fichye, tout fichye yo, so tout arive pèdi. So, nou te gen sèn yo sou yon telefòn ankò, nou rebalanse montaj la ankò, montaj fini. Lè ke staff la al pwograme pwojè a samdi pou n lage l dimanch a 8 è, dimanch ki te 2 novanm nan la, so, telefòn nan arive pèdi. So, sa te vrèman ba nou pwoblèm, men sa ke m ap di nou, so, nou p ap bay vag. So, n ap kontinye. Kounye a la, staff la oblije pral rechoute final Lanmou pran kè lwen pote pou nou. So, nenpòt sa k rive sou wout nou pou nou ta bay vag, nou p ap bay vag. Paske nou gen yon kote pou nou rive. So, nou vize lwen. Ou konprann? So, sa k fè ke nou pa jwenn final Lanmou pran kè lwen. So, rezon sa ki fè m te fè ti videyo sa pote pou nou. So, m pa bezwen pale twòp. So, nou deja wè kiyès, maestro pa nou, DB50. Ay, baw!